Bondye beni nou tout k ap al gade, k ap al tande e k ap al share, like videyo sa. Se avèk anpil jwa e an menm tan se avèk anpil tristès ke m ap pataje videyo sa avèk nou pou ke mwen kapab ede nou konprann e pataje la bòn nouvèl de Jezi Kris ansanm avèk nou. Mwen vin di w ke lemond bezwen Jezi. Bezwen Jezi. Bezwen Jezi. Bezwen Jezi koulye a. Bezwen lè solèy leve. Bezwen lè gran van soufle. Chak moman sou tè la. Bezwen Jezi. Chak moman nan lavi nou, nou bezwen Jezi. Chak moman nan lavi nou, nou bezwen Jezi. Lemond gen bezwen Jezi. Petèt ou ka pa konprann sa, men mwen vin di w, ou bezwen Jezi. Lemond li vrèman boulvèse. Lemond vrèman, vrèman, vrèman nan yon kafou ki mande nou menm moun pou nou reflechi. Petèt ou menm ki gen 20, 18 an, 15 an, ki gen 40 an, ou ka pa tèlman ap poze tèt ou de kesyon, men moun ki gen 60 an, 70, 80, y ap poze tèt yo kesyon. Paske nan tan ke yo t ap leve, pa rapò avèk tan ke y ap gade la a, yo wè se de bagay konplètman diferan e ki terib. Petèt nan tan pa yo, yo te vrèman etone pa sa ke yo te wè, yo te mande sa k ap pase. Men, pou sa y ap viv kounye a, yo twouve ke se vrèman terib, terib. Nou ap viv nan yon sosyete ki vrèman imoral, imoral. Nan yon sosyete kote tout sa ki pa de nòm, se yo ki vin pran plas nòm. Tout sa ki pa rezonab, se li ki yo prezante bay nou kòm de eleman ki rezonab. Lemond, li prale de mal an pi. E toutotan lemond prale de mal an pi, e se vè la destriksyon, se vè disparisyon ke l prale. Se pa san rezon to kriminalite li eleve, to swisid eleve, to nan vòl eleve, to lavi chè, ekonomi eleve patou dan lemond, enflasyon patou dan lemond. Se pa san rezon. Nou bezwen Bondye. Le Dye ki kreya mwen menm, ki kreya linivè tout antyè, nou bezwen a Letènèl latè e se kèl ranfèm, le mond e se ki labit, nou bezwen l. Nou bezwen l. Nou bezwen l paske se li menm ki sèl rekou nou, se li menm ki sèl fòs nou, se li menm sèl ki gen posibilite, ki gen kapasite, e pou ke li kapab pran fado doulè nou yo, e pou li ba nou repo. Li di nan Matye chapitre 11 vèsè 28, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, et je vous donnerai du repos. Se sèl li ki ka ba w repo. Sigarèt pa ka ba w repo. Ok. Sigarèt pa ka ba w repo. Ou chèche repo nan sigarèt, ou pa jwenn repo. Ou chèche repo nan bwè alkòl, ou pa jwenn repo. Ou chèche repo nan sèks, ou pa jwenn repo. Ou chèche repo nan dwòg, ou pa jwenn repo. Ou chèche repo nan zanmi, ou pa jwenn repo. Ou chèche repo nan liks, nan divèti w, ou pa jwenn repo. Ou toujou santi ou manke on bagay. Ou manke on bagay. Sèl kote ki kapab konble sa w manke a, li rele Jezi de Nazarèt. Paske avèk Dye, nous ferons des exploits. Rien n'est impossible à notre Dieu. Rien, rien. Ou menm k ap tande m nan moman sa, ou menm k ap gade nan moman sa, ou bezwen Jezi. Ou bezwen Jezi nan sitiyasyon ke w ye a. Ou bezwen Jezi, kèlkeswa kote w ye, ou bezwen Jezi. M vin di w, lemond, li prale de mal an pi, paske nou detounen nou. Nou di nou pa bezwen Bondye. Nou kwè ke nou bon jan nou ye a. E nou pa bon jan nou ye a. Kite m di w yon bagay. Youn nan bagay ke Bondye montre m, sitou nan peyi ki pòv yo, peyi ki pa devlope yo, l ap montre m kòman ke youn nan faktè ki anpeche peyi sa yo devlope, ki anpeche peyi sa yo fè pwogrè, se idolatri. Idolatri. Kote non Bondye, ok, pase pa dèryè, ou pou m pa di, li pa repete, li pa respekte, yo pa eleve le nom de l'Eternel des armées, yo pa ba li plas ke l merite. Peyi sa yo pa fouti pwogrese, pa fouti pran, eleve, ok? Kote ke dirijan nan peyi sa yo, se de dirijan ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman contre la volonté de Dieu, w ap jwenn peyi sa yo, se de peyi ki pòv, se de peyi ki vrèman ap mal fonksyone, e sa vin fè tout popilasyon vin ap soufri, paske le nom de l'Eternel, li pa eleve nan mitan nasyon sa. E ou pral di m, sèvi, kote ou jwenn koze sa? Ou pral wè, dan lansyen tan, ou pral wè kote ke Dye, Non Bondye si tèlman gen yon pouvwa, moun ki pote Bondye nan lavi l, li si tèlman gen pouvwa nan li, li si tèlman gen otorite nan li, li si tèlman yon moun ki beni, yon moun ki plen, tout kote l pase, tout kote l pase, li beni, tout kote l pase, li pase kay yon payen, li beni, kay la, kay la beni, e menm payen sa pa anvli kite w ale, paske lè w rantre lakay la, gen lapè ki debake. Lè w antre lakay la, ou fè kèlke jou, gen repo nan kay la. E se menm jan, Jakòb, li te ale kay Laban, li te ale kay Laban. Lè Jakòb debake kay Laban, lefèt ke Jakòb se te yon sèvitè Bondye, Jakòb se te yon òm de Dye, debake l debake kay Laban, epi la benediksyon kòmanse tonbe lakay Laban, la benediksyon kòmanse repoze, pwogrè kòmanse fèt, epi Laban ap beni, paske la prezans de Dye, òm de Dye, moun Bondye, debake kay Laban. E lè Jakòb kite kay Laban, Laban vrèman dan la tristès, chagren anvayi Laban, paske moun ki te pote benediksyon an, moun ki te koz mezon sa beni an, moun sa li ale. E ou pa jwenn ke lè pèp Izrayèl li monte an Ejip, e lè ke Jozèf, wa a, bay pèp Izrayèl la Gozen, ok, bay pèp Izrayèl la bòtè sa, e yon bòtè ki te egziste deja, men ki pa t fètil, yon bòtè ki te egziste deja, men ki pa t vrèman an friktye. Men lè, le jou le pèp d'Israël la demere dan sèt espas la, se ki est arive, se ke ou jwenn gon pwogrè enòm, gon devlopman enòm, gon enfrastrikti enòm, gon pwodiksyon agrikòl enòm, gon elvaj enòm, pèp lan vin ap peple enòm, nan, gade, nan tout peyi an Ejip, Gozen se te youn nan andwa kote ke zye pèp ejipsyen an te fikse, paske yo te vin wè zòn sa te vin yon zòn ki devlope. Men m vin di w, zòn nan Gozen pa t devlope, paske zòn nan an swa te mande pou l devlope. Se paske moun beni yo debake nan zòn nan, moun ki pote nati Bondye, moun ki pote lavi Bondye nan yo, yo debake nan zòn nan, e prezans Bondye li rann tè a fètil, paske se di a Letènèl latè, latè e se kèl ranfèm. Dye beni tè a e pèmèt ke tout sa pèp Izrayèl te manyen a Gozen te beni e pèmèt ke pwodiksyon te evolye e vin pèmèt ke wa Farawon te vin gon ògèy ki monte nan tèt li, lè l wè pèp sa ap pwogrese, lè l wè pèp sa ap beni, e li vin mande pou yo mete pèp sa an kaptivite, vin maltrete pèp la, ògèy. Kisa m vle di w pa la? Ou menm ki se Ayisyen, yo mete nan tèt nou ke Bondye pale de la bòn nouvèl, pale nou de Jezi, se la relijyon. Men m vin di w ke prezante w Jezi, se pa gen anyen relijyon ladan l. Prezante w Jezi, se prezante w lavi. Lavi. Se prezante w la restauration pour votre âme. Prezante la restauration pour votre famille. Prezante la transfòmasyon. Se prezante yon moun, yo prezante w yon pèsonaj ki pou retire w nan fatra, retire w nan lawont, retire w nan limilyasyon. Paske m tande Jezi di nan Jan chapitre 9 vèsè 5, li di, pandan ke je suis dans le monde, je suis la lumière du monde. Pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde. Jezi pa t vini pou l te mete n nan fènwa, pou l te kondui n nan fènwa, menm jan ke le dyab, li kondui n nan fènwa, lidolatri kondui pèp ayisyen nan fènwa, fè nou ap viv dan la wont, fè nou genyen de gouvènman la wont, k ap anpeche nou devlope, anpeche nou konn sa nou ye, anpeche nou konn ki moun nou ye. Jezi vini pou l bay nou lavi. Pa gen anyen de la relijyon. Jezi vini li konbat la relijyon. Li konbat la relijyon. E ou jwenn, ou pral wè kòman Jezi pa gen anyen de relijye lakay li. Ou pral wè kote yon Saul ki t ap travay pou lè relijye, ki te nan sistèm relijye an. Paul kanpe pou l ap konbat lèzòm e lè fanm de Dye. Paul kanpe pou l ap maltrete lè Saul kanpe pou l ap maltrete lèzòm e lè fanm de Dye. Epi yon bon maten, epi la prezans de Dye, Jezi li menm debake, epi li rele Saul. Epi li rele Saul, rele Saul la, li chanje non, li chanje nati misye. Epi misye grandi, li kwase dan la prezans de Dye. Li pa kwase dan la relijyon, men li kwase dan la prezans de Dye. E Paul rive nan yon nivo, epi Paul deklare nan Romen chapit premye, li di, je ne point honte de l'évangile. L'évangile c'est une puissance pour le salut. M vin di w konsa, levanjil se pa relijyon. Levanjil se yon pwisans, pwisans pou la transfòmasyon. Pwisans pou la restorasyon. Pwisans sa restore Saul, li transfòme l e li rele l Paul. Pwisans sa fè Paul pa wont. E Paul ki t ap konbat, oh, la bòn nouvèl, ki t ap konbat Jezi Kris. E Paul, li vin transfòme kòm yon nonm ki pa wont pou pale pou Jezi. Ou pa wè kote Paul, li te vin nou, li t ap pale o non de la relijyon, li t ap pale o non de Jezi. M vin di w, Jezi pa gen anyen de relijye lakay li. Jezi pa gen anyen de la relijyon. Men Jezi se lavi. Celui qui a le Fils a la vie. Men celui qui n'a pas le Fils n'a point la vie en lui. M vin di w, si w bezwen la transfòmasyon sur la terre d'Haïti, ou bezwen Jezi, ou bezwen Jezi. Si w gade nan la majorite peyi an Afrik, peyi an Afrik, gade Ayiti, enkli Ayiti, gade w ap wè majorite peyi sa yo, yo pa devlope, yo pa fè pwogrè, yes, yo pa fè pwogrè, paske lidolatri, lidolatri an peche a, se yon malediksyon, idolatri a, se yon malediksyon ki kont le devlopman. Ou kapab imajine peyi ou wè ki devlope yo a, menm lè yo pa ta bay Bondye premyè plas, gen ladan yo ki bay premye nan kòmansman yo, nan lendepandans, nan kòmansman, nan baz peyi a, Dye te. premye plas. Ou wè peyi yo, ou wè entelijans lèzòm, ou wè konesans lèzòm, l ap devlope, lèzòm fè sa ki bon, menm lè yo pa ta konn Bondye a. Anpil fwa nou panse se sèlman moun ki ap mache ak Bondye a. Non, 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 se pa sèlman moun k ap mache avèk Bondye a. Bondye ka fè gwo bagay avèk yo a. Le sèlman ke ou chwazi pale de Bondye a, ou chwazi dakò mache dan lajistis, Dye pran nòt, Dye pran nòt. Dye te chwazi pran Nebikadneza kòm yon payen, epi Bondye te fè kichòy avè l. Bondye te regle gran choz avèk Nebikadneza. Bondye regle gran choz avèk yon pakèt gran òm dan lemond, yon pakèt gran òm, gran fanm dan lemond. Peyi yo devlope a, men peyi a, kote non Bondye a, yo rabese le non de Letènèl, yo prive, yo prefere lidolatri, yo prefere la sòsèlri, yo prefere fetichism, yo prefere mansonj, yo prefere tout sa k pa bon, tout sa ki vyen di dyab. Peyi sa yo, olye yo pwogrese, se regrese y ap regrese. E ou jwenn peyi an Afrik, si w al fon statistik, si w al fon rechèch, depi levanjil, depi la bòn nouvèl debake an Afrik, depi la bòn nouvèl kòmanse transfòme dèzòm e dè fanm an Afrik, ou jwenn gen de peyi ki kòmanse devlope, ou wè gen de peyi ki kòmanse transfòme, ou wè gen de peyi ki kòmanse pran echlon, ou wè gen peyi sou le plan ekonomik, sou le plan agrikilti, sou le plan enfrastrikti ki kòmanse devlope, paske yo vin konn sa ki bon an atravè Jezi, yo vin konn sa ki bèl atravè Jezi, yo ki vin konn sa ki agreyab atravè Jezi, yo soti nan fènwa, sot nan fènwa, vin nan limyè, sot nan fènwa, vin nan limyè. Si w bezwen Ayiti devlope, ou bezwen soti nan fènwa, soti nan lidolatri, ou bezwen vin jwenn Jezi. Ou pral wè lòm, moun ki se moun Bondye. Yon twazyèm egzanp, m pran egzanp Jakòb, m pran egzanp pèp Izrayèl ki te monte an Ejip, m pral pran egzanp Abraram. Abraram ki te deplase avèk neve li Lo, epi rive yon kote vin gen diskisyon ant sèvitè Abraram e sèvitè Lo. Ok, pou evite sa, Abraram di Lo chwazi ki kote ou vle nan peyi a, epi nenpòt kote ou vle a, m ap ba ou l, epi mwen m ap pran nenpòt kote. Ou vle kote ki fètil ou mèt pran. Mwen nenpòt kote a. Paske Abraram konnen, etanke òm de Dye, nenpòt kote li pase, nenpòt kote li pase, l ap beni. Efektivman, Abraram pran kote ki mwens fètil la, kote ki parèt lèd nan zye Lo a, epi se la Bondye pral beni Abraram, se la Bondye pral eleve Abraram, se la Bondye pral fè pwogrè avèk Abraram. Ou pral wè Abraram pwogrese plis paske pase Lo. Se pa yon kesyon ou bezwen gen konesans, ou bezwen gen entelijans, ou bezwen gen nan yon bon anviwònman, se vre, men lesansyèl, depi w gen Dye avèk ou, ou mèt te nan yon tè sèch, Letènèl ap fè dlo sòti nan dezè a. Letènèl ap fè dlo sòti kote ki pa fètil lan, epi pou l pèmèt ke gen devlopman ki fèt. E m deklare o non de Jezi, se pou gen dèzòm e dè fanm ke Bondye leve an Ayiti pou kapab pèmèt gen yon nouvèl atmosfè, gen yon nouvèl enpak ki fèt nan sosyete a. Pwoblèm sa yo nou gen nan peyi a, se paske le non de Letènèl li pa pran plas ke l merite nan sosyete a. Non Bondye pa gen plas, pa pran plas li a. Nou ap pale de la relijyon, nou ap pale de tout lòt bagay, men nou pa pale de Bondye a, de Bondye ki pote lavi, de Bondye ki di ere lòm ki ne mach pa selon les conseils des méchants et qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs, mais qui prend tout son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau. Il donne son fruit en sa saison. W ap bay fwi nan sezon. Nan Jeremi chapitre 29, Letènèl di moun Bondye yo, nan peyi ke w tonbe a, priye. an favè peyi sa, paske votre bonheur dépend de cet pays. Bonè w depann de kijan gouvènans peyi a prale. Bonè w depann de kijan lidè yo ap enplemante sa ki yo genyen. Se ke nou vin rive yon kote, lèzòm, la foi du plus grand nombre, l ap refwadi. Pwofesi ap akonpli. Men nou bezwen trè pridan. L'homme de Dieu, femme de Dieu, nou bezwen pridan pou nou mete nou a la gad, pou nou mete nou a la gad, pou nou kapab konbat tout lè fòm, tout lè fòm ke ènmi an pran pou l travay, pou ke nou kapab kontinye deklare ke la victoire est à nous, est à ceux qui se luttent à genoux. E m deklare o non de Jezi ke viktwa nou li rasire. E m deklare, youn nan misyon ke nou genyen kòm legliz, kòm pèp de Dye, se pandan ke nou sòm dan le mond, nou sòm la limyè di mond. Ne vous conformez pas au siècle présent. Ne vous conformez pas. Gen anpil moun ki vini, yo vin ap swiv Bondye, yo vin ap, yo vin, yo kwè nan Jezi Kris pou lavi etènèl. Yes, good. But, si w stop paske ou vin dèyè lavi etènèl, epi ou pa fè sa ke Bondye mande w fè, maybe li wrong, li wrong, ou manke yon bagay. Paske se pa ou k ap bay tèt ou lavi etènèl. Lavi etènèl ou pa depann de ou. Ok? Lavi etènèl ou depann de Jezi. Se sèlman met lafwa w, kwè nan li, epi follow. Li di, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Gardez mes commandements. Ou pa ka di ou vin jwenn Jezi, epi ou pa konn kiyès ou ye. Non. E ou pa ka di ke ou kwè nan Jezi, ou pa konn kiyès Jezi ye. Non. Ou bezwen konn ki moun Jezi ye. Pòl te konn kiyès Jezi ye. Pandan l t ap pèsekite legliz, Pòl te konn kiyès Jezi ye. Sol te konn kiyès Jezi ye. E sa vin pèmèt ke lè l vin jwenn Jezi, lè l vin rankontre avèk Jezi, e detèminasyon l, motivasyon l, li rafine, li grandi. Men si w di ke ou konn Kris, e kòman w ap viv? Kòman w ap fè, kòman w konpòte w? Ou pa konpòte w kòm kèlken ki est la lumière du monde, kòm kèlken ki est le sel de la terre. Rele sou kò nou. Ayiti, Ayisyen, lidolatri se youn nan pi gwo malediksyon pou le devlopman d'un peyi. Nou pa nou di nou pa bezwen Bondye. E di w pa bezwen Bondye a se di w ou pa bezwen lavi w tou. Ok? Di w pa bezwen Bondye ou di w pa bezwen lavi w. Ou pa bezwen, ou pa vle wè ou pwogrese. Ou pa vle wè sa ki bon. Paske tout sa ki bon li sòti nan Bondye. Ok? Tout sa ki bon li sòti nan Bondye. M vin di w, lemond li nan yon wout, wout li pran se vè la destriksyon. E sèl sa k kapab sove mwen ak ou, se Jezi de Nazarèt, le lion de la tribu de Juda. Alelouya. Point d'autre nom que le nom de Jésus. Point d'autre nom que le nom de Jésus. Il est digne de gloire, il est digne de puissance. À lui soit l'honneur et louange. Point d'autre nom, point d'autre nom que le nom de Jésus. Point d'autre nom que le nom de Jésus. Il est digne de gloire, il est digne de puissance. À lui soit louange et l'honneur. Pran le nom de Jésus. Pran Jezi kòm mèt ou, sovè ou. Fè li le premye e le dènye nan vi ou. An verite, sa k kanpe devan w nan, sa ki anpeche w avanse a, sa ki anpeche fanmi w devlope a, se paske nou gen mwens moun ki konprann la volonté de Dieu nan kominote nou yo. Ki fè nou pa ka fè enpak. Nou gen plis relijye ke nou gen moun ki konprann, ki transfòme, ki renouvle par le renouvellement de l'intelligence, ki konnen la volonté de Dieu. La religion p ap chanje lavi w, men Jezi ap chanje lavi w. La religion p ap mennen w nul part, men Jezi ap chanje lavi w. Jezi ap mennen w, l ap kondwi w, l ap mennen w, l ap kondwi w. Si vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Ke Bondye nan gras li, ke Bondye nan amou l, ke l louvri sans nou, ke l louvri entelijans nou pou li fè nou wè lidolatri se le mal, se la wont pou le devlopman d'un peyi. Gade tout peyi, espesyalman an Afrik. Gen anpil nan Amerik Latin nan tou. Majorite peyi sa yo, kote le non de Letènèl, le non de Dieu qui créa les cieux et la terre, li rabese, li neglije nan peyi sa yo, w ap wè se la wont, se la wont, se le kawo total, se le kawo total. Se menm jan pou Ayiti. Se vre gen moun nan peyi a k ap chèche la face de Dieu, men lidè nou yo, moun ki nan tèt peyi a, moun ki anlè yo, se rabese y ap rabese le nom de Dieu. Pandan nou menm n ap ranje e yo menm y ap gaye. Nou bezwen kòmanse pa di tèt nou, nou bezwen dèzòm k ap gouvène peyi a, ki se dèzòm de Dieu, dè fanm de Dieu. E pandan n ap priye pou yo, n ap mande Letènèl pou l pran entelijans yo, pou l pran konesans yo, pou l ba yo sajès, imilite pou yo fè sa ki agreyab, k ap itil peyi a nan desizyon ekonomik, nan desizyon de sekirite, nan desizyon de jistis, pou yo jis nan jistis la, pou ke la jistis elèv yn nasyon, pou gen dèzòm ki konsyan chèche premyèman le wayòm e la jistis de Dye, paske la jistis elèv yn nasyon. Yon moun ki pa konnen, ki pa gen respè pou Bondye, yo pap ka rann jistis. E lòske w pap rann jistis, se la wont, se la wont total pou yon peyi. Gade nan peyi y ap rann jistis pou wè kòman peyi sa yo fonksyone. Nan peyi kote ke gen moun ki konsyan de sa. Li pa oblije yon moun, ou pa oblije yon kretyen, ou pa oblije yon moun ki kwè nan Jezi pou gen respè pou Bondye. Omwen gon minimòm. Gon minimòm. Gon minimòm. An atandan ke la prezans de Dye touche w, li chanje lavi w. M deklare, se pou gen dèzòm e dè fanm ki konsyan de sa e ki kòmanse pa deklare, se pou gen dè jenerasyon, dè jenerasyon, dè jenerasyon zòm e dè fanm ki leve e ki pou gouvène nan tout nivo nan peyi sa. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w. Jezi ap retounen. Ou menm ki poko kwè nan Jezi ki te mouri, ki leve, e le Fils de Dieu pou ba ou lavi e ki pap janm fini an, lavi an abondans ki pou transfòme lavi w. Jodi a menm, c'est votre moment. C'est votre moment. C'est votre moment. Donnez votre vie à Jésus. Donnez votre vie à Jésus. Mouri san Kris, se la desepsyon total. Se la pèdisyon total. Ou pa t menm bezwen egziste. Mouri san Kris. Mouri san Kris se la wont. Bay Jezi lavi w. Se pou garanti, se pou votre bien. Se pou votre bonheur. Oh Jezi renmen w. Jezi vle sove w. Li mouri pou ou e li vle leve w nan laglwa. Ke Bondye beni w e ke Bondye touche fanmi w e ke Bondye pase avè w. O non de Jezi de Nazarèt. I love you all in the name of Jesus Christ. Alelouya.